m te pran le tan pou m te rele Dadou di yo sa, pou m te eskize m de bagay ke m te di ki te ka deranje fanmi l, deranje l pèsonèlman. M te mande l padon, sensèman, paske Bondye te mande m sa. E nou te fè yon bèl konvèsasyon. Ben, medam e mesye, bonjou, bonswa, tou depan de lè ke w ap gade videyo sa a. Non pa m se Gardy Lory, medya pa lòt ke Radyo Tele Lory G. Mwen ekstrèmeman kontan pou m la ansanm avèk nou, jis pou n kapab fè yon ti pale de dosye Boss Ben ki rele Dadou DYS pou l mande l padon, mwen rele Morvan tou pou l mande l padon pa rapò avèk tout sa k te konn ap di sou rezo yo, repons youn ak lòt te konn ap bay, m panse vrèman ki pa t bon, men kanmenm jounen jodi a Boss Ben twouve ke tout sa l te konn di yo pa t bon, e li deside pou l mande padon avèk mesye yo tou. Ann al swiv avèk mwen Boss Ben, fason ke l t ap eksplike, jan l te mande padon an, epi ou menm tou, ou ava di kisa w konprann de sa. Mwen menm, m ap vini avèk rès pawòl pa m akote. Ann ale Boss Ben, di nou kòman sa te ye. Ann ale. Rele yo pou m mande yo padon. M te pran le tan pou m te rele Dadou di yo sa, pou m te eskize m de bagay ke m te di ki te ka deranje fanmi l, deranje l pèsonèlman. M te mande l padon, sensèman, paske Bondye te mande m sa. E nou te fè yon bèl konvèsasyon. Li te pale avè m, m te pale avè l, e m konprann li. Epi menm kote aprè sa, nou te priye ansanm nan fen konvèsasyon an. Paske Bondye flache m anpil moun pou m pale avèk yo konsa. Gen de moun tou, byento k ap vin nan Boss Ben's Ministry, ki pral choke anpil moun. E m te, akoz de, bon, pa rapò avèk mesye Hilaire, Kanada, Seyè se Kanada, m te jwenn nimewo telefòn John Colin Morvan, m te rele l tou. M te fè menm bagay la. M te mande l padon, m te eskize m oprè de li, de bagay petèt m te di, oswa m te fè ki te deranje l. Nou te fè yon bèl konvèsasyon, okontrè, li te di m, bon, konnen m se pitit pastè, donk nou te priye aprè. Boss Ben, se poukisa w fè sa? Paske Bondye mande m fè l. Se si ke nou p ap tounen sou le pase. Se si ke m aksepte pran direksyon sa dwat. Èske l te fasil Boss Ben? Se pa fasil, men lè Bondye vle w fè yon bagay, ou pa gen chwa fè l. Ou menm ki ap tande m la, kite m di w, m panse moman an rive. Bandi Ayiti yo, politisyen yo, pou nou youn mande lòt padon. Lè a rive. Lè w ap mande padon, ou pa bezwen ap di, a ou se ou te fè m, monchè ou pa t dwe di m sa, nan. Ou bliye tout sa k te pase, ou pase yon chifon sou li. Boss Ben, men poukisa w vin di sa la sou rezo sosyo? M vin di sa la, se paske lè n konn ap pale yonn lòt yo, lè n konn ap frape yonn lòt yo, lè n konn ap fè showbiz yo, menm jan Dadou di a, lè n konn ap fè showbiz lan, e la m te konn fè l. Men poukisa si m te konn fè l la, epi m ka rele yo an kachèt pou m di yo m sorry. M ka fè l la tou, m ka monte la tou pou m di monchè m mande w padon. Pou sa m te fè ke m te konnen m pa konnen, m mande w padon. Ou ka di Boss Ben lach, pa gen pwoblèm. Ou ka di sa w vle, se si ke nou p ap jwenn, janm jwenn Boss Ben si nou te jwenn avan. Nou konn kiyès ke m ye deja. Tout sa m te di yo, yo ekri yo la. Gen bagay nou pral wè, n ap di, hum, Boss Ben te di sa, men m te vle fè ti videyo sa. Pandan m ap kondwi an la, epi m santi m di non, fò m fè l. Se vre m rele mesye, pa an kachèt non, m rele yo nan telefòn yo. Mesye yo se òm piblik yo ye. M se yon òm piblik tou. Men pandan se tan, ban m tou di sa. M gen lòt moun m pral rele toujou wi. E gen lòt moun, non sèlman m pral rele yo, m pral envite yo vin nan priyè a tou. E gen nan lespri m, gen nan lespri m. M ap ba w egzanp, papa Guy Wewe mouri, m rele Guy Wewe, m di Guy Wewe, m pale avè l. Men gen moun ki pa konn sa. So, men m pa janm gen pwoblèm pèsonèl tou. De tout fason, m pa t janm konn atake moun nan fanmi moun. E sesi sela. But, m te vle fè n konn sa, guys. M rele mesye yo. Byento mesye yo ap gen pou vini nan Boss Ben Ministry. Yo ap vin priye avèk nou. E ou menm tou, si w gen yon moun petèt ou panse te gen yon bagay avè w, oswa te gen yon bagay avèk li, rele l. Mande l padon. Si w pa ka rele l mande l padon, mete jenou w atè, site non l. Se si ke m pase yon pi bòn jounen. De tout fason la, jounen an byen bèl nan men m, kè m kontan. Paske m te rele mesye yo, mande yo padon. Se si ke jan de videyo sa yo, moun p ap pataje yo, yo p ap fè bòz avè yo paske le pardon se yon gwo bagay li ye. Si w konn, yo di w, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature, bagay yo pase, yo pase. Ke se yo te fè m, ke m te fè yo, m mande padon mwen menm. M pa bezwen konnen m mande padon. Ou ka di m lach, ou ka di tout bagay pa fatige w. Men lè w mande padon, si moun nan pa padone w, se chay ki te sou tèt ou a, ki sou tèt ou a, ou pran l ou mete l atè a. Lè moun nan pa padone w, moun nan pran l li kenbe l. Ou ka mande yon moun padon, moun nan pa padone w, men sa ou pa ou menm. Omwen ou fè devwa w. Donk m panse l te nesesè. Gen anpil moun m pral rele. Gen de moun ou pral sezi pou wè. Gen de moun ou pral wè m ap mete sou flyers ki pral nan priyè avè m. Ou pral di men kòman, men ban m di w. Sòl, se sou wout Damas wi Bondye te frape l. Ki fè l vin apot Pòl kounye a. Ou pa bezwen moun, lè w mande padon, ou pa bezwen moun aksepte l ou pa. Se ou menm ou konnen sou kè w, de tou kè. Se sou gen moun w ap rele la, l pa pran telefòn nan. Bon, ban m di w, m tou mande w padon, ou menm ki ap gad videyo sa a. M panse li lè li tan. Si nou tout pran sant sou drapo a, nou di linyon fè lafòs, menm si l pa nan bib non, al nan ret sou drapo a. Yonn kenbe men lòt epi pou nou avanse. Ban m tou pwofite mande w menm padon tou petèt. Dèfwa yo fè w wè Bòzmens mal. Dèfwa yo entèprete l mal. Pa fatige w. Gon kote Bondye pral avè w, li pa ka al avè w nenpòt kijan, fò l kraze w, fò l fè w yon lòt moun. Ankò yon fwa, Dadou, kòm se avè w m deja pale, John Colin Morvan, mesye, m vrèman dezole, m sorry, m mande nou ankò padon pou de bagay ke m te di oswa m te fè ki te deranje nou, de bagay ke petèt ou pa t konprann tou, padon. Tout sa k pase, pase. E lè w ap mande padon, ou pa kè de sa moun te fè w, ou gentan geri. Pou padone moun, fò ou menm ou geri dabò de sa k te rive w. Bondye beni nou. Ok? Rete pozitif. Non pa m se Jean J. Benz Boss Benz. Pa bliye ki Boss Benz Ministry. Nou priye chak jou. 11 è 30 nan maten, 11 è 30 nan aswè. Aswè a ki se madi a, n ap sou RSF, n ap sou Radio Caribbean Community ki nan Port Charlotte, Florida. Epi n ap sou rezo sosyo a. Vin priye avè nou. Ou ta renmen vin nan gwoup WhatsApp Boss Benz lan. Epi ou ekri, rete sou paj Boss Benz Show a, w ap wè ou ka vini. Nou gen prèske 800 moun nan gwoup lan. Vini. Bondye beni nou. Bye. Felisitasyon Boss Ben, felisitasyon paske vrèman la se pa tout moun vrèman wap jwenn ki gen kouraj sa ki pou fèl men kanmenm Boss Ben fèl, map di felisitasyon avèk Boss Ben sof ke Boss Ben poko mandem padon, Boss Ben fòk ou mandem padon blòdè yes se konsa ben mwen felisite Boss Ben, mwen swete ke Morvan epi Dadou, Dadou deja fèl m panse ke Dadou ap fèl. M poko konnen pou Morvan, men sof ke m konnen Dadou gentan reponn. M ap vin avèk videyo pa Dadou a, epi tousuit pou n ka wè kòman Dadou li menm tou, li te konprann sa, li te konprann, men m panse ke sa Boss Ben fè a se yon bagay ki dwe felisite, paske vrèman, vi a, vi a pa gen anyen ladan l, vi a pa gen anyen ladan l, se ann viv ti tan sa ke n ap fè a, ann viv li, paske vrèman, jodi a la, Boss Ben mande padon, demen si Dye ve, li te gen dwa pa la, Li mouri avèk sa sou kè l ki pa t ap bon pou li, èske w konprann? Men kanmenm lè ke l fè l, se ankò a felisite, felisitasyon. E mwen kwè tou, kèk jou de sela, m ap swiv Boss Ben, Boss Ben ke m te konnen avan an, se yon lòt Boss Ben. E antretan, m ap felisite mennaj Boss Ben oubyen madanm, m pa konnen èske Boss Ben gentan marye avèk li, m pa konnen. Men sof ke m ap felisite dam sa a, paske vrèman, Osito ke dam sa rantre nan vi Boss Ben, ou santi se yon lòt Boss Ben. Ou pa tèlman wè yon Boss Ben ki nan woy woy sou rezo yo menm jan an. Ou plis wè Boss Ben se yon Boss Ben vrèman ki fokis, ki vrèman fokis de sa ke l ap fè a, de sa ke l ap regle a. Ou pa wè yon Boss Ben vrèman ki ap vin la pale pawòl ke l pa twò bezwen menm jan avèk lontan an, pou vire tounen pou moun ap joure l anba pòs. Ou pa tèlman wè sa de Boss Ben. Boss Ben mon frère félicitations e m swete ke m swete w siksè avèk wout sa ke w pran an, chemen sa ke w pran an, m swete tout bon bagay yo pou ou blòdè pa m. Antretan, pa bliye, ankò yon fwa, non pa m se Gardy Lory, medya pa lòt ke Radio Télé Lory-G, mwen te vrèman, vrèman kontan an pou m te la ansanm avèk nou jis pou m te kapab fon ti pale de dosye Boss Ben nan. E n ap vini touswit avèk videyo Dadou, Dadou, si Morvan fè l tou, n ap vini ansanm avèk li. Men kanmenm nap di w ede n pataje videyo sa jis pou lòt moun tou ki konprann se yo ki moun, lòt moun pa moun, pou yo kapab wè egzanp sa ke Boss Ben trase a. Yo menm tou pou yo kapab eseye fè l menm jan, paske vrèman pa gen moun ki plis ke lòt. Mèsi, nap kwaze pou yon lòt pi bèl videyo. Babay tout moun.